E mwen retounen la, mwen pa t Ayiti, se yè m antre. Mwen nan misyon an Repiblik Dominikèn. Menm mesaj ke Leseyè ban mwen pou Ayiti, se menm li menm li voye m al di an Repiblik Dominikèn. Men m te santi yon pouse pou m antre Ayiti pli vit ke posib. Men m pa t ka konprann poukisa. Epi se konsa yè mwen antre Ayiti. Epi yè swa, mwen ap resevwa anpil pwofesi ankò pou Ayiti. E pa gen yon pwofesi ke Yeshua Mashiach ban mwen pou Ayiti, jan m te di l la, ke moun poko wè l. Tout sa Bondye di depi an 2019 m ap vin la, poko janm di yon moun ki pa tande l, ki pa wè l. E Yeshua te voye m vin pale konsènan de epidemi k ap vini yo. Mwen te site yo, se te lafyèv, grip, epi gòj fè mal avèk yon epidemi gratèl ke mwen te vin la, mwen te di l deja. E gen gratèl la E mwen te bay medikaman, yo te di, Bondye te di m pou m di moun yo pou yo achte medikaman met la, fèy, pou yo chèche fèy yo mete la, paske ou p ap ka sòti, moun pa pral ka rankontre ak moun ankò, paske li di m maladi gratèl la reprezante menm jan avèk maladi lèp. Li di si yon moun lakay ou genyen l, ou dwe jete vètman ke moun nan kouche a, pa melanje anyen nou avèk maladi gratèl lan. E li di anpil otorite pral gen maladi an. Li di anpil moun pral mouri de maladi an. Se yon maladi ki frajil, ki trè danje. Men se de kò k ap goumen la. Gen yon fyèv, yon grip, yon gòj fè mal. Gen moun ki panse se kowona li ye, li pa kowona. Li pi danje ke kowona. Men nou menm, pa rapò ke kòm nou se yon pèp ki chwazi e fè pou l ta fè nan kò a, li pa fè l. E konsènan de kisa mwen vin la, li voye nouvo kalandriye pou pèp lan, ke li te mete yon moun pou te fè nouvo kalandriye pou pèp ayisyen an. Sa se nouvo kalandriye an ki sòti, ke li ban m lòd yè swa, li di m sòti nouvo kalandriye an e pibliye l pou pèp ayisyen. Pèp ayisyen pa pral itilize kalandriye lepap fè l e lòt peyi fè. Sa se nouvo kalandriye ayisyen. Ki diferans ki genyen antre kalandriye? Kalandriye sa, se yon kalandriye ki pale de lalin nan avèk jou. Kòmsi yo te ba nou lendi, madi, mèkredi, jedi, vandredi. Ke kalandriye sa, li pa gen ni 18, ni 28. De jou sa yo elimine. Nimewo sa yo elimine. Paske se de nimewo Iliminati ke yo ye. Sa se kalandriye an, mwen moutre tout moun li. Ou kapab fè kopi l, ou sòti l, ou kapab distribiye l paske li gen chandelye a ki reprezante nan palmis lan. Ok. Li gen lèt ebre an pou fè konnen ke nou se yon pèp jwif ki se pèp ebre an. Epi lalin nan, se te nan lalin nan pou nou te kontwole jou, mwa, ane yo. Ok, sa se kalandriye an. Sa se 10 kòmandman an, mwen tounen avè l ankò, li te voye di ke pou tout moun Pran 10 kòmandman, fè kopi l, mete l nan papòt lakay ou pou katastwòf, maladi k ap vini, epidemi yo. Non sèlman ou dwe li l, e fè timoun lakay ou li l, e aprann yo li de tèt. Ou menm ankò, ou gen pou fè 10 kopi pou bay lòt 10 moun ankò. E 10 moun sa a pral fè menm jan avèk ou jiskaske tout pèp ayisyen gen 10 kòmandman sa a nan men yo. Li pale ankò de pwofesi an, de 10 kòmandman, epidemi, fyèv, grip, gòj fè mal, yè swa ke mwen resevwa pwofesi an, li pale de gratèl. Li voye medikaman. Li di medikaman an pa pou tout moun. Gen moun, l ap tiye ansanm avèk maladi an, menm ke w fè remèd la, ou p ap jwenn jistis ou. Li voye mande yon fèy mwen tande ki rele balanmè, m pa konnen l. Bale anmè. Li pale de dlo, li pale de sitwon, li pale de dlo tyèd. Moun nan gen dwa pa ka jwenn dlo lanmè a, men li kapab jwenn sèl. Y ap pran yon bokit dlo, y ap chofe dlo a. Epi y ap vide sèl lan ladan l. Y ap mete sitwon, epi y ap bwase dlo a. Y ap resite Som 51, Som 46, Som 91. Epi y ap pran, li mande pou tout Ayisyen gen pur lwil doliv lakay nou, pur doliv la, pou nou priye konsakre l k ap reprezante lwil sent. Si nou gen de pafen santi bon, nou ka itilize l nan lwil lan pou bay lwil lan odè. Pou nou vide 7 gout nan dlo a, sa se pou gratèl la. Epi pou yo kapab benyen. Li pale gen yon losyon ki rele Galocure. Galocure. Galocure, wi. Li di losyon sa a, lè yo fin benyen, pou moun ki gen gratèl lan, y ap itilize l sou kò moun nan pandan 3 fwa pa jou. Apre sa, li pale de pa dwe gen kanaval nan peyi Dayiti. Kanaval la fini ane sa. Pa gen kanaval ane sa. Prezidan Jovenel, eskize si m site non, m pa t dwe site non. Kòm se reprezantan peyi an, m panse w ka gen tande. Li di, maladi sa pral tèlman ravaje, moun pa gen dwa sikile menm kote avèk moun. Paske se yon maladi ki trè atrapan. Li di kanaval la, se fini. Kontra sa p ap peye nan peyi a. Dyab la p ap manje. Li di kanaval fini pou yo fè 3 jou jèn. Vire. vire kanaval lan an 3 jou mach de repantans, remèsiman, padon, priyè de padon, epi li di pou yo respekte kalandriye, nouvo kalandriye ke li bay pou peyi Dayiti. Ok, mentnan kounye an, sa k dwe fèt? La nou pale de Nouvèl Ayiti an, nou pale de Bondye, nou pale de netwayaj. Mentnan, ki konpòteman jodi an pèp ayisyen dwe gen? Yo dwe repanti. Konpòtman a adopte. Sa k dwe fèt jodi a la? Konpòtman a adopte, yo bezwen sitou remèt, nou te di livre sa k nan men yo. Pa egzanp, si nèg la se yon zam ki nan men l k ap fè moun enjistis, li depoze zam nan. Si nèg la se vòlè l abitye vòlè, li oblije kanpe sou vòlò a. Si nèg la se fi l ap kouche fi tribò babò, kanpe, kanpe. Tout sa w ap fè ki koze prejidis, ki pa nan plan Bondye, ou dwe kanpe l. Vodou, fo dye y ap adore. Wi, fo dye a. Tout bagay sa yo, ki sa l ye? Yo jete yo. Paske sa k pral rive la, li trè, li iminan. E sa m di a li iminan. Paske lè m sot Etazini, yo te esplike m ni. Mwen menm pou Bondye pwouve m sa. Epi m voye, m te sou Bèlè, m wè m sou Bèlè nan legliz Nazareyen Belè la. E pandan m nan legliz lan, e m ap voye je m anlè syèl la, m wè syèl la tou ble. E m wè yon fanm ki abiye tou de ble anlè a. Epi gon moun ki di m, se fi sa k pral tonbe nan lanmè a ki pral pwovoke tsunami an wi. Se finalman m konfime sa moun yo te konn ap di m nan. Paske m konnen Ayiti gen pou l frape. Men la, nou bezwen mete lòd nan vi nou paske moun ki gen pwomès Bondye sou tèt yo, menm si kèlkeswa jan sa rive, y ap la nan nouvèl Ayiti a. Pachou? Gon lòt mesaj ankò Bondye te voye pou 3 antite ki se komisè gouvènman avèk jij epi avoka. Kòm m konnen ou koute Maten Deba anpil, Bondye voye mande yo nan pasaj yo sou tè a, depi lè yo ap egzèse metye sa a, gade byen pou wè nan dwa Bondye te ba yo, li te bay siyati yo gen anpil pouvwa. Èske pa gen yon moun ke nou mete anndan penitansye nasyonal enjisteman? Enjisteman. Nan konsyans yo. Wè. E si w konnen ke w gen yon moun ke w mete nan penitansye nasyonal, k ap koupi anndan prizon an, e mwen menm m okouran, gen yon eleman, paske l te joure manman jij la, epi jij la mete l nan prizon pou 10 an. 10 an an rive, yo pwolonje 1 an ankò sou li. Misye nan prizon jouk jounen jodi a. Sa vle di, Bondye di yo netwaye kaye yo, al vizite kaye yo pou yo konnen tout sa w konnen ki nan men w ke w te konn fè ki mal, kanpe sou yo. Ou gen lajan nan men w, ke se lajan lòt moun oubyen kèlkonk sa l te ye a, depoze yo atè. Nèg ki marye plizyè fwa, ki gen plizyè madanm, e l al pi lwen ankò, li voye mande tout pastè yo pou yo priye pou pitit ki pèdi papa, ki pèdi manman. Papa a manman, yo gen malediksyon sou tèt yo, yo mouri. Men malediksyon sa a fòk li peye. Malediksyon travèse al jwenn pitit la. Bondye mande tout pastè yo pou yo priye pou pitit ki pèdi manman, ki pèdi papa. Men pitit sa a, pa gen moun ki pou chase malediksyon pou li. Pou timoun sa a ka antre nan nouvèl Ayiti a, nan destine a, fòk nou priye pou yo. Alelouya. E se sa fè ke m te Beatrice, pou nou ka fini, apre sa nou va bay nimewo telefòn nou, ki trè enpòtan. Se sa fè ke mwen te kòmanse travay lan ansanm avèk timoun ki bò Epidò e legliz Altagras. Mwen te kòmanse ansanm avèk yo e m sezi. Se la ke mwen rankontre Pachou nan radyo a, mwen pa t rekonèt vizaj lan, m te tande pale de non an. Se la ke nou ap pataje pwofesi ke Leseyè ba nou ansanm, epi mwen te santi ke pou nou ansanm, paske se menm pwofesi an. E mwen pa gen twò lontan ke mwen sot fè 3 gran prizon nan peyi an, kote Leseyè t ap mande m pou m achte diri, farin, tout kalite bagay pou m pote ale nan prizon. E m te fè 3, m te rete youn pou m te fè, ki se prizon fanm nan. E jan l te fè an, m pa t menm wè kòb menm. Mwen priye l, mwen di si se li menm vrèman ki voye m, ban m kòb lan. E li te fè travay li, li te ban m kòb lan, m te pote manje ale, al priye avèk prizonye yo, deklare, paske li te di m gen prizonye ki la, ki pa fè anyen, ki dwe lage. E li te ban m otorizasyon ale priye avèk prizonye yo. Mwen te fè 3 gran prizon nan peyi an, ki se Penitansye, Dèlma 33, e Kwadèboukè. Mwen te rete prizon fanm nan, li te di m ke m p ap gentan fè l, paske sa t pral pase a ap pase. E m te di pèp lan, si nou pa tande pou nou fè mach lan, pou nou mande Yeshua HaMashiach padon pou tout peche nou, pou tout sa nou tranpe men nou, e sa zansèt nou yo fè, sa gran gran paran nou yo fè, pou nou mande Leseyè padon pou peche nou yo, e kidnapin nan ap vin pi mal. E pa gen moun ki te tande kidnapin nan vin pi mal. E sa nou wè la poko janm anyen toujou. Sa se ti kal ki kòmanse. Men talè konsa, on ti minit sèlman k kontwole, talè konsa dega a pral pase. E m ta swete tout moun tande, plane lakay ou, mande Leseyè padon pou tout peche zansèt nou yo, peche gran paran nou yo, pou nou repanti, antre nan destine nou. Eben, kite nimewo telefòn nou, paske se si ke gen de moun la k ap tande Maten Deba ki ta renmen rankontre nou e ki pral rankontre nou tou. Dayè, se djòb pa nou. Trè byen. Rankontre moun. M kontan. Ok, pale avè yo. Ok, kite nimewo telefòn nou la Pachou, telefòn Pachou, e pastè e Beatrice kite telefòn nou. Nimewo telefòn mwen se 38 46 46 46. Se nimewo Pachou, di Joseph ou Sèlvis Rèd. Ok, 38 46 46 46. Telefòn ou pastè? 37 44 67 19. 37 44. 67 19. 67 19. Se pastè Enock Jean Baptiste. Trè byen. E Beatrice? Nimewo telefòn mwen se 46 06 31 66. E 46? 46 06 31 66. Bòn chans, ke Bondye beni nou. Yo kapab kontakte m sou WhatsApp, petèt yo ka rele m tou, yo ka jwenn mwen, men plis kontakte mwen sou WhatsApp. Trè byen. Nou ka konte sou mwen a 100 pousan. N ap kontinye travay. Mèsi anpil, Louko. A 100 pousan. A 100 pousan. Non, sa fè m plezi. E m byen kontan. E m voye yon benediksyon. Trè byen. M lache benediksyon sou ou. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Kay la. Mèsi anpil. Tout moun, paske Bondye di m, kote m rive, se pou m blayi benediksyon. Byen si, byen si, byen si. E Louko, zye m fikse sou ou. Mèsi anpil. Mwen vle lè m rive nan destine a, N ap rive ansanm. w ap ban m yon akolad. E m ap di wi, c'est de l'Éternel que cela est venu. N ap rive ansanm, n ap rive ansanm. Yes, yes. N ap rive ansanm. Mèsi anpil, mèsi anpil. Shalom, shalom. Alò, mèsi anpil. Mwen salye tout moun nan non Avaya. Ok, bon, si w bezwen priye, e pawòl Nouvèl Ayiti an, e pawòl Bondye a, ou kapab kontakte Pachou nan 38 46 46 46, ok, 38 46 46 46, Pastè Enock Jean Baptiste, 37 44 37 44 67 19, epi sè Beatrice, donk 46 06 31 66, li toujou enpòtan, donk pou tande e pawòl Bondye a, e paske e men Bondye sou peyi a, paske gen de bagay k ap pase nan peyi sa, sèvitè blage avèk pepinyè epi mesye a, ok.